pou m, you know, pou m, you know, ban nou ti bagay pou nou ri. Apre sa nou pa gen anyen nou ka fè, peyi a fini. On moun ki panse peyi sa pral chanje oubyen peyi sa gon pa l pral fè, si w ka al Sendomeng, ou ka lage kò w la an Afrik, ki gon ekip timoun pòv, on ekip moun k ap manje labou, k ap manje fatra nan lari. Pandansetan peyi yo gen sekirite, ou viv alèz. M sonje lè m al an Afrik, mwen menm avèk Axel, minwi, 1è di maten, 2è di maten, nou benyen pou n al manje. Lari an sekirite, tout bagay an sekirite, sof ke gen povrete, tout peyi gen povrete, ok? So, nou menm peyi pa nou an, se bak l ap fè, pa vrèman gen espwa. Mwen menm pèsonèlman, m pa pral di yon moun pa al envesti Ayiti, pa fè sesi Ayiti, pa fè sela Ayiti, men Ayiti pa gen espwa. Pa gen espwa, paske eta peyi sa ye la, pou l chanje, m pa konn kòman sa pral fè fèt. I don't know. Sèl yon mirak ki pou ta fèt. So guys, moman sa son moman, you know, ann pran ti moman silans. Nou menm ki nan kòmantè lan, ale nan pati ki gen ti zwazo, m kwè ti pijon, gen ti balèn, gen ti kè nwa lage anba live lan pou fanmi sa yo, paske anpil nan yo se fanatik mwen, se ti lovers mwen, se moun ki toujou ap tapote pou mwen. Paske pa moun ki voye kado sèlman ki enpòtan pou mwen. Moun k ap tapote yo, moun ki toujou ap share live mwen yo. Wè moun ki pa gen kòb yo, ki pa vrèman gen anyen pou yo ban mwen, e yo menm ki ke m plis renmen. Se yo ki toujou kenbe live mwen. Se yo ki gen tan pou yo rete nan live la la, menm ke live la se yon live zen, se yon live, you know, k ap fè sosyal, whatever live li ye an. Se yo ki toujou la. Pa gen moun k ap bay kado a li menm. E lè gen vibe, ou konprann, vibe la antre nan li, l al rechaje. Men moun ki pa gen lajan, ki p ap voye kado a li menm, ke sa bon, ke sa pa bon, l ap rete la. Ok? E moun sa yo ki fè live la an swa, ok? E sa k fè jodi an, m pa t ap menm live paske mwen antre yè, mwen vrèman fatige. E pandan m fatige, e pa fatige ki ka fè m pa fè live non, men mwen gen de twa bagay pou m te kouri al regle paske m gen pou m pati ankò. Ok? Mwen gen pou m al Florida. So, mwen di, you know what, ban m fè live lan. Paske nou an dèy, mwen gen, you know, fanmi mwen, fanatik mwen, ti zanmi m, ti kòkòday mwen, ki rete nan zòn Kenskòf, you know, fanatik ki renmen m 200% ki nan Kenskòf la nan moman an la, bagay yo di. So, jan ke nou gen moman pou n ap bay blag, plezi, radote, ranse, men lè moman difisil sa yo rive, fòk nou ka voye fòs bay moun sa yo. So, nou son ti pèp k ap soufri, e m pa konn kilè soufrans sa ap jwenn yon fen. E pa vre, nou pa vrèman gen yon kote nou ka pote plent, nou pa vrèman gen pèsòn k ap panse pou nou, se chak koukou klere pou je yo. So, mwen menm konsèy mwen pou chak grenn moun, zòn ki pa bon yo, zòn k ap dirije pa dè dirijan sivil oubyen dirijan ki a inifòm, you know, leta oubyen sivil, whatever sa l ta ye an. So, depi zòn nan pa bon, elwaye zòn nan, reziye nou, al viv andeyò, ou konprann? Tankou Mibalè pa bon la, m te gen fanmi m Mibalè, fanmi m yo al ret nan de seri de zòn andeyò, m pa bezwen bay non andeyò, y al rete an, yo pa, e premye fwa y al la. Pandan m fè yo move lan, e premye fwa y al nan zòn sa. So nou oblije guys, si pa vrèman ka gon antant, pa vrèman gon lapè, pa vrèman ka, pa gen yon leta, pa gon, you know, nou pa vrèman gon prezidan. Sa m te ka di chak grenn moun, kote ki pa, ki sanse dirije pa de gwoup de moun, depi nou wè la pa vre, nou pa vrèman ka fonksyone nan zòn sa, se bay zòn nan, ou konprann, menm ki te kay ou, mwen menm gen kay mwen Mibalè la, m pa ka al ladan, paske ti kay mwen m fèk repare, kay grann mwen, ki te ti kay an tè, nou wè ti kay an tè, yo pran bwa, yo met bwa, apre sa yo pran tè a, yo glasiye tè a, pou ta di son siman, ti kay an tè pitit granmoun nan anba pawòl wi! Anata Shop thank you. Anba pawòl mwen woule pwent tete granmoun nan, m woule pwent tete granmoun nan, granmoun nan asepte pou m kraze ti kay la pou m fè yon gran kay, gran fanm, gran bagay, bagay beton koule dal, fè chanmòt, pil bagay. Ti kay granmoun nan te tou plat. Ti kay granmoun nan, granmoun nan sèmante, granmoun nan pa t vle pitit. Manman m ba l pawòl, li pa vle. Grann mwen ba l pawòl, li pa vle. Se gran grann mwen. Mwen ba l pawòl, mwen ba l pawòl, mwen ba l pawòl, mwen ba l pawòl, m woule tete granmoun nan pitit. Granmoun nan te isi, l ap fè kòlè, l sonje bèt li, l sonje jaden l. M di mezanmi kit, m pral ak granmoun, m achte tikè, m desann ak granmoun nan, m ap woule tete l, m ap di pa okipe yo grann. Pa okipe yo, yo kite w la nan yon peyi ki fè frèt, sesi sela, m ap ba l pawòl. Kounye a m woule tete granmoun nan, granmoun nan vin asepte m. Paske mwen l pi renmen nan pitit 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 li yo, li asepte pou m te update ti tèt kay la. M kraze ti kay, m refè kay pitit, met chanmòt, twalèt ijyenik, retire twalèt bwa, sesi sela, se lòt bò, pa t gen zen limyè nan modèl kay sa pitit, se te bagay. Kou m fin fè ti kay, bon, yo pran Mibalè, sa m ka fè? Èske m ka al di fò m rete Mibalè menm ke se mwen ki ta pral gen yon ti tèt byen anwo? Laboul bon men laboul pa bon. Aprè sa m gen byen Senmak. So, sa pral, sa m te ka di nou pa atache nou twòp avèk byen materyèl sa yo. Nan moman Ayiti pa bon an, si bagay, si byen w gen an se nan yon zòn ki pa bon l ye, jis abandone l pou kounye a, tann peyi an bon pou nou wè kisa nou ka fè. Ok, pa kite byen yo, pa met byen yo devan w pou di mwen menm, menm ke l pa bon, menm ke moun ap kouri, mwen m pa prale, paske ou ka viktim. Ok, so n ap gade la, e pa Tony, gen pil kay li, kòman kote sa rele an, kòman kote Tony rete a rele ankò, Kafou? M wè Tony sot fè yon toune la, Tony pa al Kafou. Sa vle di, si moman an, li poko moman pou l ale an, l ap tann moman pou l ale. Ou konprann? Pa al fè gwo ponyèt. Sesi sela, se byen m li ye, bagay sesi, paske nan moman an la pitit ou ka viktim sou pwòp afè w. Ok? Se yon Ayiti konsa nou gen la nan moman. Ou ka viktim sou pwòp kay ou, sou pwòp byen w. So, konsèy mwen te ka ba yon moun, si zòn nan pa bon, pa rete ladan l. M konprann si te kay ou l te ye ou pa t ap peye kay. Bon, si pou sove lavi w, lavi pitit ou, lavi manman w, papa w, frè w, sè w, se pou al reziye w peye yon kay, elwanye. Al nan vil pwovens yo. Mwen menm m al Jakmèl, m al Okap, ti vil pwovens yo vrèman nice. Ou konprann ti vil pwovens yo pa gen twòp tèt chaje. Lage kò nou nan yon vil pwovens zanmi m yo, fanmi m yo, ras mwen yo silvouplè. Bay mèt peyi yo peyi yo paske nou pa gen ase fòs pou n goumen ansanm avè yo ok. So mwen se sèl sa m te ka di nou an fòs ak kouraj, kòdoleyans avèk tout moun ki pèdi yon grenn fanmi, yon grenn zanmi humm m ap ede nou pran doulè a ansanm m voye fòs ak kouraj pou nou paske moman an la trè difisil e pa de kriye k pa gen la nan moman an anpil san koule nou pa ka fè anyen aprè sa mèt peyi yo si yap tande mwen konprann ke humm nou sou pouvwa nou men m pa kwè moun sa yo k mouri an se moun sa yo se moun sa yo k ta merite mouri so si se a leta nou nan kont al pran leta bay ti malere yo malerèz yo chans pou yo viv paske malere malerèz sa pa gen anyen menm yon kouto oubyen yon manchèt m pa kwè moun sa yo genyen podyab ou konprann so repanse bagay yo bay ti malerèz yo yon chans you know paske yo pa vrèman gen rapò avèk anyen k ap pase la nan moman an so ann repanse bagay yo ba yo yon chans pou yo viv e si dèfwa nou gen de seri de kote nou pral atake si nou te ka fè yo konnen pou yo met kò yo deyò li ta byen bon pou yo mwens moun ta mouri paske jan peyi ap degringole la se chak kou pou jere pou jo so guys konsèy mwen pou nou zòn ki pa bon yo mete kò nou deyò pa rete ladan yo ok reziye nou elwanye zòn nan reziye nou kite kay la nou redi fè a paske nan peyi sa nap gade la pitit se mèt kòk veye kòk mwen m gon zanmi m ki rele Jak e pa bagay m te janm vle pale de li paske mwen konn doulè yon moun ki travay dur pou fè kòb li epi tou nan yon segond li pèdi tout sa l te travay dur pou li an m gen Jak ki se solèy leve sou tiktok pou moun ki pa vrèman konn kiyès m ap pale Jak kalalou oubyen solèy leve ki gen kay li ke l achte li achte tè a l bati kay li mwen e devan m Jak ap leve bwat Jak se moun k al Florida ap fè bwat voye machin ale sesi sela Jak konstwi kay sa avèk swe l. Yon jou, gran nèg anlè tèt mòn ki pi rete pi wo pase l la, deside pran kay, pran tè, di tè e pou li, pran avoka sesi, pi gwo avoka k gen Ayiti, pran, mete sou dosye, podyab Jak pran avoka, Jak vin a tout prèv. Pou Jak konstwi, se Leta ayisyen ki ba l aksè pou l konstwi. Jan w wè lè w ap fè yon kay Ayiti, Etazini, Taiwan nan ba w aksè. Tout papye sesi sela, pantè, sesi sela, lòt bò l gen tout afè l. Li fè, li moute desann nenpòt 2 zan ou 2 zan edmi nan bagay leta, sesi sela, se lòt podyab, li te jwenn viza. Li ret isi jiskaske l vin gen ti papye li, li still ap moute desann. Bagay la vin di pou li paske chak tan l gen pou l ale fò l desann. Fò l desann Ayiti. Fò l ap achte tikè. L gen yon lajan pou l ap depanse. Epi tou moun sa yo tou gen plis fòs. Yon jou l rete yo kraze kay la. Yo kraze kay li san dedomajman, san anyen, san sesi, san sela. Ayiti se yon kesyon de marenn, parenn. Pa gen jistis, pa gen anyen. Se mèt kòk veye kò. Mezanmi moun mwen yo please. Si zòn nan pa bon, Kite zòn nan. Al nan zòn pwovens yo. Plen ti vil pwovens ki pezib. Plen ti vil pwovens kote ke nou pral viv an pè. Nan moman an la, pa vrèman fokis sou Pòtoprens, sou sesi, sela, se lòt bò. Si se yon vil andeyò nou ka al viv, al viv andeyò a pou nou sove lavi nou, lavi pitit nou, lavi fanmi nou. Ok? Moman an la, kou a di, m ap ede nou. Mwen la pou m konsole nou, m ap ede nou kriye. An nou jere vi nou, paske vi nou pi enpòtan. Si zòn nan pa bon, elwanye zòn nan, soti nan zòn nan, menm ke se ti kay ou ap kite nan zòn nan. Pa atache nou a byen materyèl yo, paske byen materyèl yo, dèfwa lè w twò atache w ansanm avè l, li ka fè w pèdi lavi w. Ok, espesyalman pou jan Ayiti ap dewoule la. Ok, ti bebe m yo. So, moun Etazini yo, ki nan zen TPS, sesi sela, mesye tèt chiko ap bay pwoblèm nan, ret anndan kay. Pa al Ayiti, paske Ayiti la, moun ka Ayiti gentan pa ka viv Ayiti, alevwa pou nou menm, pou n al anba sa la k deja gon bon 2 zan, 3 zan deyò, ki gentan kòmanse dezabitye avèk sistèm Ayiti an la, kwè m.